Se a 34 an m touche lajan nan lavi m. Se a 34 an m konn sa sa rele achte machin nèf. Se a 34 an m konn sa sa rele achte kay. Se a 34 an m konn sa k rele mete pwodui de marque sou mwen. Se nan Ross, nan Burlington Factory, nan Marshalls, nan Rambo ke m te konn shopping. M pap janm gad on moun ki pa gen lajan ba. M pap janm panse on moun ki pa gen lajan pa nan kapasite m, li pa nan nivo m. Pa gon moun sou tè a, toutan moun nan pi pòv m plis santi m m kapab afilye avè l. Toutan moun nan plis pa genyen m plis rejwenn mwen nan li. Paske moun sa te mwen. Se sa k fè yo di w, gen de wout Bondye pral fè avè w. Se sa k, a laj mwen ye kounye a, se kounye a m ap konprann sa l ye. Gen de wout Bondye pral fè avè w, fò w pase nan labou a pou vin konn enpòtans lò a. Paske si Bondye t annik ba w lò, ou pa t konn enpòtans labou a, demen si Dye vle ou pa ta ka temwanye. Demen si Dye vle ou pa ta ka bay Bondye glwa. Demen si Dye vle ou pa ta ka lonje men ba yon lòt. Demen si Dye ve, ou pa ta ka kanpe pou w ap di men ki kote w sòti.